Hey guys, sa k ap fèt? Non pa m se FS. Sa depan de lè ou pral gade videyo a ou sa depan de lè ou pral li videyo a. Anben jodi a mwen pote yon videyo pou ou. Se kisa? Kòman pou pran videyo anba estati yon moun, ou pa bezwen voye mande li pou pran videyo sa. Anben videyo sa, men kòman ou pral pran. Epi ou prale sou Play Store, ou ka pran, ou prale sou Play Store pou ka telechaje yon ti aplikasyon ki trè lejè. Epi, ti aplikasyon sa paske mwen fonksyone avè l deja, epi m travay avè l deja, epi l bon ki fè m pote l pou jounen jodi a. Anben, lè m klike sou Play Store, epi l ap ouvri. Lè l fin ouvri konsa, m ale nan ba de rechèch la. Epi, kòm tou, mwen te gentan telechaje pou videyo a pa twò long, epi mwen klike sou rechèch m te gentan fè a. Epi lè m klike sou li konsa, li ban plizyè opsyon. Men mwen, sa m te gentan telechaje a, se li m ap pran. M ap pran twazyèm opsyon an la. Lè m pran twazyèm opsyon an, li ban mwen paj sa konsa. Epi, ou wè ki jan mwen, kòm tou mwen te gentan telechaje l, si w poko fè download oswa si w poko fè telechaje, ou fè telechaje. Kòm tou pa m nan se an espanyòl li ye, m ap klike sou abrir. Lè m klike sou abrir, l ap ouvri. Lè l fin ouvri konsa, epi li ba w 3 opsyon. 3 opsyon sa yo, kisa yo ye? Premye a se imaj. Si w ap pran yon imaj oswa se yon foto anba estati moun nan, epi l ap ale dirèk nan galeri telefòn ou. Anben, sa se tout foto k anba estati moun. Anben, m ta pran yon foto la, bay montre w. W ap pran l byen fasil. Epi ou klike sou li. Epi lè w klike sou li konsa, ou wè li ba w 4 opsyon anba. Nan anba sa li ba w 4 opsyon an. Epi kòm tou, premye a m pa bezwen. Kòm tou, dezyèm nan ki se download. Epi m ap fè download. Epi ou wè m fè download, ou wè li ki t ale nan galeri telefòn mwen. Epi n ap soti. Epi lè nou soti konsa, n ap pran dezyèm opsyon an la. Lè nou pran dezyèm opsyon an, ki se foto, sa se tout foto ki anba estati moun nan. Se la ou ta renmen pran, se la ou ta renmen pran videyo anba estati moun. Anben, pou pran videyo sa, epi videyo ou ta renmen pran an, w ap klike sou li. Epi, nenpòt videyo ou ta renmen pran, se mwen w ap klike sou li, epi, m ta renmen pran, m ta renmen pran ti videyo sa, epi, lè m pran ti videyo sa konsa, epi ou wè l ap jwe. L ap toujou ba w yon piblisite sou aplikasyon an. Ou pa enkyete w. Ou pa bezwen fatige w. Epi, ou voye piblisite a ale. Epi videyo sa, si m bezwen m pran, sèlman m fè download. Li ki t ale nan galeri telefòn. Nan, ou pa gen tèt chaje. Ou pa nan voye mande moun nan, ou voye sa pou mwen, non. Ak chanèl FS Prod TV sa, ou ka pran videyo a byen fasil. Anben mezanmi, mwen fin moutre w kòman epi nou soti, epi ki se twazyèm opsyon an la, epi ou peze sou twazyèm opsyon an la, epi sa se videyo, foto ou te pran anba estati moun nan la, li ba w posiblite pou tou wè foto, videyo ou te pran. Wè, a e tout foto, videyo m pran anba estati moun. A e tout bagay sa m pran anba estati moun. Anben mezanmi, se konsa w ka pran videyo anba estati moun. Anben, n ap mande w mèsi. Mèsi ak tout moun ki ta gad ti videyo a. Pa bliye abòne ak chanèl la. Ban m yon like, pataje l, epi dezyèm bagay w fè pou mwen, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen pou di m sa w te panse de ti videyo sa. Èske l ede w? Èske ti videyo sa fè w plezi? Anben, m ale, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou chanèl la ki se FS Prod TV. Tchaw!